E mwen menm nan dimansyon espirityèl la, li mande m pou m fè yon tan devan Bondye. Donk nan moman m ap adrese w la pèp ayisyen, mwen te santi li nesesè pou m fè yon 21 jou de Daniel. M nan trèzyèm jou. E si m prale vè 40 jou ou vè 50 jou, m kapab rele li on tit de Moïse, on tit de Élie, men an atandan, mwen pran yon apwòch Estè, yon apwòch Danyèl. Paske Danyèl pa t ka konprann sa k ap pase nan peyi de Pès, li te deside pou l al chache Bondye. E lè l kòmanse devan Bondye, Bondye revele l egzakteman sa k ap pase a. E te gen yon prensipote ki te reskonsab pou mennen yon batay kont adorasyon, paske se poutèt sa yo te deside met Danyèl nan prizon. E Danyèl pa t gen lòt mwayen nan men l. Danyèl di, M ap double tan de priyè m. Danyèl pa t bezwen al fè gran kwazad nan lari, men Danyèl te fèmen pòt li, chanm ni, e l te double priyè l twa fwa. E se pandan l ap lapriyè arestasyon n te vini. Mwen kwè, vrè Legliz Inivèsèl la, li rive lè pou l sòti de legliz lokal. E m te toujou di sa, gon gwo diferans ant relijyon e apwòch kretyènte. La kretyènte se yon mantalite, se yon filozofi, se yon kwayans, se yon konviksyon, e li wè avèk kè. E se legliz sa Jezi Kris t ap pale de yon legliz, gen de dosye ki vin devan l, se pou l fèmen pòt li pou l al priye. Yon legliz lè l santi l an difikilte, l ale endividyèlman al kot Bondye. E se legliz sa a Jezi Kris pale nan Jan 4, vèsè 24. Li di vrè adoratè a, li gen pou l adore an espri e an verite. Donk, si m dwe adore Bondye an espri e an verite, fèmen pòt yon bilding, oubyen ta kab di yon lye lokal, pa kapab fèmen pòt legliz Kris la. Mwen panse sa k ap pase nan mond lan, Lisifè genyen yon metòd nan men l, se pa pou li se fèmen tout legliz atravè lemond. Se fèmen pòt adorasyon. Sa p ap rive. Legliz Kris la pa ka fèmen. Donk mwen kwè genyen mezi dijyèn ke nou kapab pran pou n pa reyini an foul, pou n pa reyini an pakèt moun yon kote. E se pa legliz sèlman, ke l nan antèman, ke l se lòt aktivite pèsonèl nou, e menm pou nou fonksyone an fanmi. Si kay la gen anpil moun ladan l, donk gon fason pou nou ranje sa, pou pèmèt ke nou travèse moman difisil sa. Mwen panse ke nou dwe kolabore ak otorite lokal yo e otorite atravè lemond pou nou kapab rive travèse moman sa ki se fè efò pou nou pa reyini an.